Sa sa jenès la fè? Pa gen anyen de serye non. On bagay pran ti fòm. Men yo tèlman vaskilarize, lafòs Senyè anpil, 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 anpil. Egzakteman. Mon amour. E pou dosye a, nou ba yo vag kanmenm dosye. Non, non, men, yon dosye. Tu vois? Wè? Pran pens pou mwen, tanpri. Pran pens, pran pens mwen. Pran pens mwen. Ou pa santi lòt kote ankò ki cho? Sèlman la. La, pa, non, ou gon bagay la. Pa mete men, pa mete men. Ban m gade la, m ap fè yon ti bagay li tou piti. Mèsi, cheri. Men tout sènyman sa, m panse se la l soti. Ah wi, pa bliye, distans la enpòtan. Distans la enpòtan. Ou santi la ou cho? Ou santi la? Talè, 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 talè. Ou santi l cho? Pa cho men un peu rèd. Un peu rèd, pa fè ti rasaj ladan yo, wi? Wi, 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 wi. Est-ce que nécessaire? Ok. Mande l pou ki ekstremite a. E moun se, dakò? Li pa fè w mal, non? Non. É un acceso, ¿cómo así? No, ¿cómo decirte? Arma. Pero no de fuego. Que recibieron los tres. ¿Dónde? ¿En la calle? En Kafou-Pey. Y a esta hora ya venían en camino. Ya tú sabes cómo es la cosa. Men nan tèt di anpil. Se yon peyi tèt di. Se pwoblèm tèt di. Yo konnen jan peyi a ye. Epi yo toujou ap chape. Tout ap fè zak tou, se yon mesye, se yon bebe. Hein? Wi, la, se la kote se Non, se pa nou menm, se malad yo, ou konprann? Malad yo te pran jan yo pa Gen yon mesye. Mwen ki te Gonaïves, konnen mwen renmen Gonaïves. E komsa, komsa, Hein? Paske mwen gen 5 an Gonaïves, mwen gen 5 an mwen Gonaïves. Kounye a mwen oblije kite Gonaïves, epi vin nan kay de Men si l te ba l reyèl, premye moun ki t ap mouri se mesye avèk flè nan do a. Li t ap antre nan do epi sòti nan kè. Non, ou konnen zòn sa yo trè vaskularize. Se sa k fè senyen konsa wi. Paske zòn sa yo gen anpil veso sangen. Se sa k di w la, ou gen dwa wè se yon ti pwen epi w wè fò tout san sa. E nan men w louko, sa w gen nan men w la? Wi, sa mwen la tou. Non. Vin, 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 vin fè vin, vin netwaye pou li. M t ap eksplore pou mwen. Non, li sa vin netwaye pou ou. Ban mwen bagay talè. Ou retire de blòk la yo? Non, m pa ka retire. La sòti pou kòti. Ou wè yo? Ok. M sèlman sòti, non, sa li menm li tou sòti. Li rantre tou sòti. Ok. Wè la, la li menm li gen pòt dantre, m pa kwè ke sa sòti. Ok. Ban mwen sa men an. Aw! Anpil! Anpil! Non! Ou pa tranble? Oh, sa fè mal. Sa fè mal. Hein? Ou pa tranble? Ou pa pran analjezi? Non, m pa pran ditou. Ou pa pran. Li pa vle pran. Talè, m p ap boure l ankò. Se jis m bezwen. Se rive nèg rive sou ou. Monchè, m barikad wi menn. Lè m fè barikad? M barikad a wòch menn. Fò kanpe. Epi m kanpe kounya. Se patnè k ap kondwi, misye fè bak, se nan fè bak la. M di misye kanpe. Si misye kanpe, petèt nèg la ap tire. Oh, ok. Se nan eseye fè bak la menm. Yeah. Pa kapab. Non. Epi nèg yo tire. Gen moun ki pa fè bak, yo tire yo tou. Gen moun ke yo konn fè bak, yo tire, yo konn tire yo. Kapitèn Florida, yo kwè se pa konsa. Se sa yo di. Yon mesye sou moto, epi li di, èske ou fè rebèl? Li di, non, non, touye yo te vle touye. Li menm nan pasaj, mwen di, peyi a pa bon. Oh non, oblije vide sou li dirèk. A 6 è di maten. Ah wi. Ou te pran savon. Bon, ti moso savon? Non, fò mete san avan. Pou dekole san. Depi ou bat savon, li ap sòti pi fò. Men sa fè anpil tan? Talè. Talè. Maksimòm inè. Inè tan, paske sa kòmanse sèche. Wi, e le pire c'est que yo pa fè anyen pou doulè, yo pa vle. Se konsa. Bon, epi? Nan do men. Li te gen anpil moun? Yo te yo de. Yo te yo de. Yo menm ou pa pran. Ou pran nan bra sèlman la. Epi yo di moun yo. Ou gen doulè? Li poko gen doulè, li poko. Lòt jou li sòti nou sou YouTube, li di moun yo lave men, lave men, pwoteje. Yo sòti paske mwen gen plizyè ti mak la. Gen frape sou mwen, li kale. Non, men Louko sa. Sa va, ban mwen yon lòt. Men poko ba anpil san. Pa vrèman, non. San te cho, ale. San te cho, ale. Hein? Anfòm wi, men, anfòm wi. Kounye a, lè nou ale bak. Se lè sa nèg yo tire a, men, m ap di Jeannette kanpe, si misye kanpe. Li pote ban, ti bagay sa yo te ka pran anpil anbiskad. Lè sa se kanpe pou kanpe. Ou pa wè lòt bò ou ka fè. Ok, finalman nou kanpe. Nou kanpe. Epi men kou kanpe a se nan tire. Epi yo rive sou nou. Yo rive sou nou menm, yeah. Sa ou fè? Bon, men bagay la, m di non mesye Louko Désir. Sa fè la, yeah. Yo pran tout telefòn yo? Yo pran tout telefòn. Ou lè m di se Louko Désir, yo vini an nou konn se Louko. Men kòm yo te deja a laksyon, yo just kontinye. Men ala machin nan, yeah. Yo pran machin nan tou? Yo pran tout bagay. Ok. Bon. Fò nou kapab itilize les meilleures stratégies, madam, mesye. Les meilleures stratégies pou nou kapab itilize les meilleures stratégies. E fò nou kapab fè bon chwa yo nan strateji yo. Yè swa m ap reflechi maten nan tout, e maten an m di ke, e si gon konsèy ke Maten Deba kapab bay a gouvènman ki la a, paske pa bliye ke kit ou dakò a gouvènman sa ou pa, men se gouvènman sa ki la k ap jere kesyon kowona. E si l mal jere l, se tout Ayisyen k ap mouri. Donk se nou k ap pèdi pitit, fanmi. Ok, donk nou menm nou la pou n bay konsèy. Nou gon pwoblèm de kabann. Ou wè ke yè maten, doktè Reginald Boulos te fè yon ekspoze, ki kantite kabann ki gen Kiba, ki kantite kabann ki genyen donk Repiblik Dominikèn, an Frans, egalman Ozetazini Damerik. E an Ayiti, apèn si n genyen apeprè 1500. Nou gon pwoblèm de kabann, nou pa gen li. Sa vle di kisa, madam, mesye? Si nan jou k ap vin la a, pwopagasyon an ale rapid, menm jan w wè an Itali, Ozetazini, egalman Frans, chak jou se 500 moun, 400 moun ki mouri. Avan moun sa yo mouri, gen yon faz dospitalizasyon ke yo konnen. Ann di ke jodi a la, ki se mèkredi 8 avril 2020, ou ta gen 20 000 moun, ann di 10 000 moun nan Pòtoprens, ann di 3 000 moun nan Pòtoprens, ki merite ospitalize. Ki bò w pral mete yo? Se sa. Ki bò w pral mete yo? Paske nou gen pwoblèm kabann, nou pa gen kabann. Donk, sa vle di ke si nou rive a 10 000 menm, nou wè sa ka, nou wè kisa sa ka pase. Sa vle di ke met nan tèt ou deja ou pral jwenn dè imaj, si pwopagasyon ta ale a yon ritm, A nivo ke yo prevwa l la. Yo prevwa l la. Donk, ou pral jwenn dè moun kounye a k ap kouche nan koulwa lopital paske yo p ap gen kabann pou yo mete yo. Mentnan, m panse ke on dwa fè lè chwa. Lèzetazini Damerik jiska prezan rete atache a klorokin. Idroksid. Wi, idroksid de klorokin. De klorokin. Lèzetazini atache avè l. Se Lend ki fè idroksid klorokin. Yo te vin kanpe sou ekspòtasyon. Kounye a Etazini ap negosye avèk Lèzendyen pou yo te kapab asire yo ke se klorokin sa a ki pou bay rezilta, paske fò wè ke Donald Trump ap pale de li anpil, paske li bay rezilta Ozetazini. An Frans, yo kòmanse adopte l. Yo kòmanse adopte l. Sou 4000 pasyan ke yo eseye klorokin nan, yo jwenn se 20 ke yo oblije donk mete an ijans, donk lopital. Sa vle di ke jodi an se idroksid de klorokin. Kiba aktyèlman pare pou l komèsyalize donk li menm medikaman pa l ki rele interferon alpha 2B. Ok? E jiska prezan pandan n ap pale a la, ou pa tande ka o Kiba non. Non, non. Jiska prezan pandan Dayè, dayè, y ap mache ede moun, y ap bay kout men an Itali, y ap bay kout men an Frans, y ap bay kout men an Ayiti. Vwala. Kiba pare. Kiba pare nan moman la pou l komèsyalize sou mache a rapid yon medikaman ki rele interferon alpha 2B. Lafrans, nan moman n ap pale a, y ap eksperimante, y ap eseye yon medikaman ki rele azithromycin, donk, ki se ankò prèske menm medikaman avèk idroxychloroquine nan. Ok, pou yo wè si yo kapab jwenn solisyon a kesyon kowonaviris la a moun lakay yo. Enben, madanm, mesye, si gon chwa pou m fè jodi a, mwen menm si m te dirijan peyi sa a, m pa t ap mete fòs mwen nan kesyon kabann. Dayè, m p ap janm jwenn kabann vrè. M p ap jwenn mwayen pou sa tou maten nan tout. Paske y a pa sèlman le lit. Se pa sèlman le, y a pa sèlman le lit. Non, se tout yon package. Gen espas pou mete l lan. Pou mete kabann nan, avèk tout lòt ekipman. Ventilatè, si gen ka ki ta agrave. Pou kapab mete, donk, pou kapab asire ke kabann sa a, moun ki vin sou kabann sa a, l ap jwenn tout swen ki nesesè. Enben, chwa m t ap fè mwen menm si se mwen ki t ap dirije. M ta prale nan medikaman, kounye a. M ta prale nan medikaman kounye a. E di yo, nan kad kowoperasyon ke nou gen avèk Kiba, poukisa ke nou pa adrese Miguel Diaz-Canel, ki se prezidan kiben an? Fè l voye yon de twa konntenè, oke, interferon alpha 2B pou Ayiti. Si se yon medikaman ki efikas. Mentnan, nan kad relasyon ke nou gen avèk Lèzetazini Damerik, k ap mete presyon la donk sou Lèzendyen, pou yo kapab jwenn klorokin nan, enben, poukisa se pa la n ale? E si w pa bezwen anpil moun mouri, wi. Poukisa nou pa ale la? Non, se klè. Si w pa bezwen anpil moun mouri. Ah, mèsi anpil. Ah, si w pa ap chache mò, wi. Ou di yon bagay ki klè. Si w pa ap chache mò. Si w pa ap chache mò. Ok, konprann byen, madanm, mesye. Donk, poukisa nou pa jodi a mete tout fòs nou nan achte medikaman. Yo di, jiskaprezan, se li menm ke tout peyi ap eksperimante jodi a la. Men poukisa li pa la n ale? Byen ke li difisil sou mache entènasyonal la, men se fè kontak paske n ap pale de yon peyi. Ok, n ap pale de yon peyi. Kanmenm Ayiti gen de peyi zanmi. Ok, Ayiti gen de relasyon diplomatik avèk de peyi tankou Lèzetazini. Poukisa n pa asire n avèk Lèzameriken nou kòmande donk idroksi de klorokin nan? Poukisa n pa fè l? Kiba ki la a, ki jisteman k ap jere kowonaviris la lakay li, ki gon medikaman ki efikas. Le prezidan Maduro venezuelyen, li konfime ke medikaman sa efikas, ok, ki se interferon alpha 2B. Poukisa nou pa l la? Poukisa n pa l la? Jan w di l la. Si gon volonte pou moun mouri, pou kòb la fèt, sa se yon lòt bagay. Ok? Tande byen wi pèp ayisyen. Dola gen ekipman pou fè tout mete moun. Nou menm ki la k ap swiv les actions de ce gouvernement. E estrateji sa se yon estrateji yo kapab fè kounye a la. Se vre ke gen lajan pou mask, gen lajan pou tout kalite bagay, men an nou kòmande medikaman kounye a. Kiba sa kote a l ye. E se zanmi w nou. Mentnan, fò nou klè wi. Nan sa nou ye la, nou pa kapab jodi a pral chita sou presyon lèzameriken paske yo pa gen relasyon ak Kiba, yo pa vle Kiba, medikaman kiben an rive sou mache mondyal la. Pou yo ta fòse Ayiti pa achte oubyen pa pran medikaman kiben an wi. Non, nan kesyon. Pandan se tan, se medikaman sa ki ka bon pou pèp la wi. Olye ke nou pou nou rete n ap fè estrateji jimnastik pou nou genyen plis kabann, e y a pas sèlman le lit, y a pas que le lit. Gen tout lòt ekipman ke w pral bezwen pou kapab mete nan chanm nan, pou pasyan ki kouche sou kabann sa a kapab rete an vi. Olye pou n ap fè tout jimnastik sa a, m pa di l pa bon non, nou ka toujou fè l, men an nou mete tout fòs nou nan chèche medikaman, jisteman, madam, mesye, pou kapab konbat kowonaviris la. Byen antandi, si politik kowona a, se pa politik fè lajan ke l ye. Si se peyi ke nou wè, si se bòn volonte ke nou genyen vrèman pou si se sove popilasyon an, sove popilasyon an. E sa fè maten deba nou te di ke il fo ke gouvènman an fè trè atansyon, paske genyen dè tès kontamine sou mache mondyal la, ok, egalman fò ou fè atansyon pou yo pa pran nan fo mask. Se sa n te di. Ok, paske se peyi ke nou wè. Donk si nou wè peyi, an nou al la. E m panse ke jodi a tou, se son lè meyè estrateji. Donk ki ta dwe, ki ka mete nou deyò. Li klè. Paske kowonaviris ou poko ka sène l. Chak peyi, chak peyi an fonksyon de kapasite l, li jere yon jan, pa rapò a sa w sot di lan la, nou pa ka nan presyon la, pran presyon. Paske Lèzetazini, li gon jan l jere tèt li, e pa fason sa yo jere l an Frans. E Fransè yo gon jan yo jere l, se pa fason sa yo jere l an Itali. Donk chak peyi, an fonksyon de kapasite w, an fonksyon de sa w genyen kòm pèp, an fonksyon de sosyoloji w, ou jere l nan fason pa w. Donk sa vle di, desizyon k ap pran an Frans, li pa obligatwaman li pou pran an Ayiti. Se pa menm pèp, se pa menm kilti, se pa menm popilasyon, se pa menm sipèfisi, se pa menm mwayen tou. Donk sa k ap fèt Ozetazini, li pa oblije mache an Ayiti. Donk nou dwe adapte desizyon n ap pran yo an fonksyon de notre sociologie, an fonksyon de notre espace territorial, an fonksyon de notre culture. Donk se an fonksyon de sa pou n pran desizyon yo. Trè byen. Ok. E nou pral pran poz la, aprè lapoz n ap resevwa ekonomis William Savaris sou yon lòt apwòch sou kesyon kowonaviris, yon lòt ipotèz. Men avan, m ta renmen fè yon pale avèk Makati Douillard. Makati, si w kapab rele w mèt rele m, paske gon pawòl Makati te pale isi a. Èske n konnen ke gen anpil presyon sou Maten Deba? Èske n konn sa? Madam, mesye, nou p ap janm ka imajine nan kisa nou ye jodi a. Anfèt, nou menm Maten Deba. Nou gen anpil anvye. Nou gen anpil moun ki pa renmen nou menm. Men pa renmen, se pa paske nou deranje, kòmsi nou deranje. Non! Se paske tou senpleman, a vitès Maten Deba ye kounye a la, jan Maten Deba wè bagay yo, jan n ap esplike, anfèt, sa ki ka pase nan peyi a, popilasyon an, sa deranje dè moun. Menm nan près la, nou gen dè pwoblèm nan près la, se nòmal. E, men gen de dosye k pale nan Maten Deba. Gen de moun dan premye tan, y al eseye diskredite Maten Deba. Men, sou moun ta pase, 2 jou aprè, baw, bagay la parèt. Menm bagay la, wè. 2 jou aprè, baw, nan kesyon bagay fè maten la, e pa de zen ki gen la, non. Wi. Èske w konprann? Oh, Maten Deba pa manti. E pa doktè a li menm li jès klarifye sa. Ki manti Maten Deba lage la mezanmi? Tou senpleman, nou menm nou pa ka responsab defisit de kominikasyon yon enstitisyon, ni defisit kominikasyon gouvènman. Nou pa la pou sa. Men nou menm nou la pou nou kominike avèk popilasyon. Gen de moun ki pa renmen manyè de kominike nou paske yo di nou twò dirèk. Dirèk. Enben, m pa konnen non ki jan pou m pale a pèp la ankò. Si pou ou pa. Isi a pa diplomasi n ap fè. Ekoute madanm mesye, pou pale a pèp la, se langaj pèp la pou itilize. Donk ki jan pèp la pale? Li pale fransè? Li pale anglè? E sa k fè Fernando Estime ap fè tout moun sa yo, se paske li pale yon kreyòl, li itilize yon langaj ki fluid, ki rive sou popilasyon an. Paske pa bliye madanm mesye, ou pa gen yon peyi ki pale fransè. Lafrans la, sa l pote pou Ayiti la nan moman an? Ok? Se nan goumen Ayisyen an ye avèk fransè. Mwen m al a Pari, m al an Frans. Mwen wè gen de Ayisyen ki gen 40 an an Frans, ki pa janm ka pale fransè. Ki pa, vwala, ki pa ka pale fransè. 40 an Frans, wi. Ki pa ka pale fransè, wè. Madanm mesye, nou genlè konprann se yon peyi tèt chaje. Se yon peyi konsa konsa nou gen la. Se yon peyi tèt chaje nou gen, wi. M al a Pari, m al an Frans plizyè fwa. Gen de Ayisyen ki gen 40 an Frans ki poko janm ka pale fransè. Nou poko wè nèg isit ki pa ka pale fransè, ki pa konn pale fransè, k ap goumen a fransè. A tande, a bon, nou wè bagay. Erezman bagay la, li, si fransè pa t elastik kòm se lè w y ap plede tire, detire. Lè konsa fransè fini, li kase lontan. Li kase lontan. Oh, valè goumen nèg isit ap goumen lè y ap fè diskou. Fanm isit lè y ap fè envestiti, lè y ap bay fransè. Ou konprann? Mè wi. Se pa ti koze. Sa di ke peyi a, sa w wè a se sa l ye. Men gen de bagay tou fò al chèche konnen sou sa w wè a. Pi gwo bagay Ayiti gen ladan l e ke Ayiti bezwen, e lè w konprann li, ou gen anpil chans. Se la kominikasyon. Lè w gen posiblite, lè w gen kapasite pou byen kominike a pèp la, m p ap ba w manti, ou se chouchou pèp sa. E men sa fè maten deba, se chouchou pèp la. Se pa Aristide, daprè nou menm. Li gen tout ora sa nan peyi a. Se pa, daprè nou menm, poutèt kisa? Sa manyè de kominike. Itilize langaj pèp la. Wè. Di, li kominike nan langaj popilasyon an. Enben se sa k maten deba. Enben madanm mesye, m p ap ban nou manti. Bagay sa, li bay kè sote. Nèg yo pa renmen maten deba menm, yo pa nan fè maten deba. Men konsa peryòd la, yo pakèt ipokrit. Yo ap di w ke pa nan maten deba, epi anba, anba, anba chal. Y ap tande maten deba. Ti ata la. Oh, si yo pa tande l, pita y al gade sou YouTube. Yo pran kas Bluetooth kòmsi yo pa. Èske nou konprann? Pakèt ipokrit. Epi yo pa nan fè maten deba menm. Ce sont des envieux. Ok? Men m panse ke jodi a, fò nou rete konsekan a nou menm. Makatchou Douya, nan yon emisyon l te fè, Se premye kote nou pale de kesyon vaksen. Madanm, mesye, m gen yon atik yo voye ban mwen la de 160 paj. M ta renmen nèg nan gouvènman pou n jwenn li. Si nou vle voye m la, voye, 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 voye email nou pou mwen, m ap voye l ba nou, nou menm nan gouvènman an. Paske fò Ayiti konnen kote l pral kanpe nan kesyon kowonaviris la. M gen yon atik la yo voye ban mwen maten an de 160, de 123 paj. 123 paj sou kesyon kowonaviris, sou kesyon vaksen k pral akonpanye, donk, pandemi sa a. 123 paj, men la, voye email nou pou nou, m ap voye l pou nou. M ta renmen nèg gouvènman an jwenn li. Donk se pa yon jwèt la, pa yon afè jwèt la menm la. Ok? Mentnan, ki bò n pral kanpe? Gon bagay mwen di talè a, fò nou note l wi. Se kowonaviris la k pral fè wè pwisans ras nwa. Men gon erè nèg yo fè. Yo ba nou teknoloji a. Enben jodi a teknoloji sa pral pral kanpe, pral jwe kont yo. Enfòmasyon an kouri vit. Ebyen lari a ta pral. Kòmsi nèg isi ou di mwens gran blan nan peyi oksidantal yo panse se moman dezyèm gè, se nan tan dezyèm gè mondyal yo ye. Nou chire. Paske jodi a la popilasyon mondyal nou ba nou teknoloji, enben teknoloji sa pral tounen kont nou. Si n ap fè lafòs, fè lafòs. A wi. Si n ap fè lafòs, fè lafòs. Men. Pa gen okenn pèp nwa. M tou di nou sa, kòm m konnen nou nan tout anbasad ap tande maten deba la, m ap tou di nou sa. E fò n te konnen ke sa t ap rive. Ok? Nou bay pèp nwa a teknoloji a, enben jodi a teknoloji a ap tounen kont nou. Nou nan tout anbasad nou mèt note pou mwen. Paske pa bliye, jodi a le monde est ouvert. Moun an Afrik konn sa k ap pase an Ayiti, moun an Ayiti konn sa k ap pase Etazini, moun Etazini konn sa k ap pase o Kanada, tout moun konekte on sèl la. Moun an Chin konn sa k ap pase Sendomeng. Si w pa vle konnen se ou menm wi. Ou ni pran telefòn ou la, ou mete China. Ou pran telefòn ou, ou di nouvèl sou China, w ap gen tout nouvèl sou China wi. Daprè nou menm, ou panse ke pèp nwa kounye a je l pa kale? Li pral kite kòmsi de bra kwaze jan ke nou te mare nou nan esklavaj la. Pou nou, menm jan nou te anbake nou soti Lafrik pou nou vin an Ayiti a, nou genlè panse pèp nwa pral kite nou fè l konsa ankò. Sa k bèl la ou ka tradui, ou ka tradui kèlkeswa lang nan ou mete l nan lang pa w la. Enben nou chire. Donk estrateji avèk kesyon vaksen k ap pale la, fò nou konnen egzakteman kòman n ap fè l. Paske, madanm, mesye, vaksen pral baze sou yon kesyon de polyo avèk tetanòs. Ok? E vaksen an, non vaksen an se beta HCG. Note wi, bagay sa m ka mouri pou li pita wi. Sa m ap pale la, m ka mouri pou li pita wi. Vaksen an se beta HCG. Li pral baze ke ou gen polyo, ou fè tetanòs. Ok? Al atik la 123 paj. Donk sa di ke se pa Makati te di l deja. E peyi afriken yo kòmanse ap rele anmwe. Yo pa vle pran vaksen an. Le prezidan ameriken Donald Trump, li klè l p ap ba yon goud nan OMS ankò. Paske vaksen an pa rive, OMS pa rive enpoze vaksen an an Afrik. Madam, mesye, il faut dépopulariser la planète. Il faut dépopulariser la planète. E w ap wè ke tout chèf deta konn sa. E yo antann yo sou sa. Ok? Fòk ou ajoute, donk, gen yon pakèt gwo sipèsta nan afè spò an Afrik ki gentan pran lari, k ap mobilize moun, k ap rele anmwe kont vaksen. E sa fè mwen di yo, peyi oksidantal yo, sa n te ka fè an 1840, 1850, nou pa ka fè l an 2020. Li p ap mache. E pèp nwa a p ap kite ou mare l pou pike l. M ap reprann pou nou. Pèp nwa a. Ayisyen, ban m retire pèp nwa. Ban m reprann pou nou. Pèp ayisyen an p ap kite pou nou mare l, pou nou pike l. M ap reprann pou nou ankò. Je m'adresse aux ambassades. M konnen m ka mouri pita, pa gen pwoblèm. Men pèp ayisyen an p ap janm bliye pawòl sa a. Le pèp ayisyen p ap kite nou mare l, menm jan n te mare l soti an Afrik pou vin an Ayiti a, apre sa pou pike l. M pa konn pou peyi afriken yo, men pèp ayisyen an p ap kite sa rive. Donk degaje nou, planifye lòt bagay, konn kijan n pral fè l. Men sa, li p ap pase paske li deja mondyal. Nou wè sa k ap pase pratikman ann Afrik. Madanm, mesye, pawòl kowonaviris se gwo koze. Se sa mwen menm m di nou mwen menm, nan maten deba se de ka oubyen n fè l oubyen n pa fè l. E pawòl sa se gwo pawòl m ap pale maten an la. Gen nèg la ki t ap reflechi, kolangèt, nèg sa pale twòp, kolangèt, kolangèt, kolangèt. Men se yon peyi n ap fè, koute madanm, mesye. Ok, men note pou mwen, mete l yon ti kote, tradui l an anglè, an espanyòl. Pèp ayisyen an p ap kite nou mare l, apre sa pou nou pike l. Le temps de la pause, n ap retounen. Ki mouri nan kesyon kowonaviris. Madam, mesye, n ap tou antre nan pwen an. E gen 2 pwen k ap fon sèl. Dosye Ayiti Sante, dosye kowonaviris. Seules les meilleures stratégies peuvent nous garantir une bonne gestion de la pandémie. N ap marye l avèk pwen ki di Ayiti Sante, dosye kowonaviris, une nouvelle hypothèse sur le coronavirus avec l'économiste William Savary. Ok? Nan kesyon dosye kowonaviris lan, e nou pa bezwen, m pa kwè ke la se okazyon pou moun ap fè tèt li pase pou pi bon. Ou di mwens, yon sektè ap fè tèt li pase pou pi bon, kòm pi bon sektè. Se kòmsi n te ka di n ke kòmsi kowonaviris lan, gen de moun yo panse ke se nan pèp la sèlman e ke l ap ye, e ke se pèp la sèlman, se ti pèp la, se mas popilè la, se yo menm sèlman ki ta dwe pran kowonaviris. Ok? Antouka, fò nou pa ilizyone. M panse ke lè a rive, si kounye a nan faz nou ye la, nou pa rann nou kont ke, ok, mond lan se yon sèl planèt, se yon sèl vilaj li ye. Si kounye a nou pa rann nou kont ke se moman ki rive pou nou met tèt nou ansanm, pou nou ka viv ansanm sou ti bout tè sa a, m p ap ba w manti, si pandan kowonaviris la w ap reflechi l, mwen konnen ke ou ka pase nan kowonaviris la. Paske madanm, mesye, kowonaviris pa yon kesyon de zuzu, moun anlè, moun anba, moun sal, moun pwòp, moun rich, moun ki gen lajan. Pa gen okenn jan pou w kapab fè diskriminasyon nan kowonaviris la. Ka gen diskriminasyon wi, paske gen anpil ayisyen la ki mouri paske lè yo rive lopital, paske se nwa yo ye, epi yo di se pou blan, yo bay blan yo plis priyorite. Pa gen pwoblèm. Nan tretman, nan al pran tretman, ka gen diskriminasyon. Men nan pran maladi a menm, nan atrape viris la, pa gen diskriminasyon. Kèlkeswa moun ou ye, ou kapab genyen kowonaviris. Sa fè, ki sa fè nou mande isi a nan Maten Deba, se prekosyon pou nou pran. Ok, se prekosyon pou nou pran. Donk se mezi prevantif yo, donk pou nou aplike. Les mesures d'hygiène, se yo pou nou aplike, tou senpleman sa. Pa gen zuzu ni pale fransè nan kowonaviris. Ok? Epi ekoute, donk, pa gen kache tou nan kowonaviris. On moun ou gen kowonaviris, si w kache l, lapolis ta dwe arete w wi. Mete w nan prizon wi. Paske w ap fè plis mal ke byen. Paske jisteman w ap fè plis mal ke byen. Donk pa gen ka, e de fèt, si w gen kowonaviris, si w kache l, bon, m p ap ba w manti. Donk se ou k ap mouri tou de tout lè fason. Ok? Donk an nou pa gade kowonaviris la tankou se yon gwoup, se yon kategori nan popilasyon ki ta dwe genyen l. Kèlkeswa la pèsòn kapab genyen kowonaviris. Pa gen zuzu ni pale fransè nan kesyon kowonaviris. Ok? E fwa mwen di n isi a nan Maten Deba, e gen de fwa nou bay yon ti blag, men ti blag la tou se verite l ye. Ok? E isi nou pran responsablite n, nou konnen tout risk ke n ap ankouri chak jou. Nou konnen yo. Men sa pa anpeche ke nou pran kouraj nou a de bra chak maten nou vin la nan mikwofòn Maten Deba. Vini sèlman nan Radyo Eklè se yon gwo risk li ye, vini sèlman. Chita nan yon espas kote ke tout moun ladan l, n ap pale fas ak lòt, se yon lòt risk pi rèd. Kotwaye moun malgre ke ou di yo pa vini nan Radyo Eklè, ki vini nan Radyo Eklè, se yon lòt risk ankò. Ekoute, donk se renmen n pa renmen tèt nou, men non jodi a pa yon kesyon de Louko Dezi, se yon kesyon de peyi. E sa fè, si se sa l ye, se peyi, pa gen okenn enfòmasyon ki gen rapò a enterè peyi a pou l pa pase nan Maten Deba. Nou mèt kwè m. Pa gen okenn enfòmasyon ki nan enterè popilasyon an, ki nan enterè peyi a, pou l pa pase nan Maten Deba. Sansib ou pa. E kòm mwen di n isi nan Maten Deba tou, e nou se dè imen. Nou tande. Ok? Nou tande. Men pou n tande fòk gen pale. Bon, si pa janm gen pale, kòman m ap fè konnen ke tèl enfòmasyon sansib ou pa? Li ka deranje oubyen li pa ka deranje? Ekoute, madanm, mesye, jodi a gen, nou rive nan yon kafou. Ban m di nou yon bagay pou n konnen byen. Nou rive nan yon kafou la, dosye kowonaviris lan, se li k pral fè wè ankò yon fwa la puissance de la race noire. E li k pral fè wè sa. Paske kowonaviris, li akonpanye de yon pakèt lòt bagay. Ok? E se kowonaviris la ki pral montre pwisans ras nwa. Men avan w rive la, m te vle di yon bagay. Avan w rive la, e, alò, an matyè de risk, ou t ap pale de risk. E ou soulinye ke Maten Deba se youn nan emisyon ke nou pran abitid riske. jisteman pou nou eklèsi kesyon yo, pou nou pote plis enfòmasyon bay popilasyon. Alò, m ap raple tout moun, Maten Deba an matyè de risk, nou te riske. Raple nou byen, nou leve, nou pran yon wikenn, nou planifye yon emisyon pou chak depatman avèk korespondan nou. N al nan tout lopital yo pa depatman. M vle nou raple nou sa. Se yon risk. Paske chak depatman, e depi korespondan nou te jwenn yon moun ki gen kowona, yo te pral di tou, akize Maten Deba, se Maten Deba ki vin di tèl depatman gen maladi an. M ap raple nou, Ayisyen, m ap pale a l Ayisyen, nou tout, nou pa asèpte kowonaviris. Kèlkeswa moun ki gen kowonaviris la, li pa asèpte pou moun konnen. E nou kòmanse pran l depi Okap nan Nòdès, pwofesè a ki te genyen an, nou wè l te manke mouri. Yo te manke tiye l. Ou mèt pran dènye a, Lavale Jakmèl, ou wè kòman moun leve kont li. Ou mèt pran ankò dènye pèsonaj nan kabinè minis jistis lan, enbyen, Fanmiy ni pa met tèt li deyò poul pa asèpte zanmi l ki te ansanm avèl lèl te malad la menm lèl te fè kriz la nan men tout mesye kabinè yo ki te level enben moun yo te gen bò kote yo nan kabinè a yo pat janm konnen li gen kowona nou wè malgre gouvènman sòti avèk mò a ke se kowona jiska prezan fanmiy lan kanpe e kabinè anfèt batonye a frape yo pa dakò sa vle di ke nou pran nal nan geto yo nou voye responsab geto Antre nan geto yo, al gade kesyon kowona a kòman moun yo ap viv. Men yo pa di nou akize geto a. Pwovens lan, tout depatman yo pa di nou akize yo. Men mwen m si, m di Louko atansyon, ou wè bagay sa n ap fè pa depatman, Jakmèl, dayè kowona k ban nou kosmè nan Jakmèl nou pa t genyen. Enben ou konn sa k genyen? Depi nou te jwenn youn yon kote yo ta pral di se maten deba. Paske popilasyon ayisyèn jiskaprezan nou pa dakò l. Nou pa dakò ke nou genyen l. Answit nou pa ka dakò tou paske depi yon moun genyen l, lòt manje l. Mwen m panse ke Maten Deba oze, se emisyon riske nou abitye fè. E se kesyon riske a menm ki fè Marc Dubois te deja gen bagay sou tèt li ke te ka asasine l. Epi jiskaske vin rive sou arestasyon Louko. Alò, nan kesyon atis ki pèdi moun nan kowona, genyen manman Loubert Chancy ki li menm tou mouri. Wi, li pèdi manman madanm ni, manman madanm ni alò, manman madanm ni ki li menm mouri nan kesyon an. Donk, se menm fanmi, Marvel Dandin ki gen moun ni. Wi, Marvel Dandin ki gen frè l. Marvel, on semèn, manman l mouri, li pa ka ale, epi frè l. Frè l vin mouri nan bagay la. Donk se se tout moun k ap tann pa w la. Tout moun ki gen fanmi Ozetazini, tout moun ki gen fanmi an Frans, etsetera. Menm jan w ka espere l ann Ayiti, enben, ou mèt tann nenpòt ki jou, epi sa vle di ou ka tande yon bagay. Tout moun ka pran l, donk se prekosyon pou n pran, se pare pou n pare, e pou n kapab pwoteje tèt nou, chak grenn moun. Ok, dosye kowonaviris pa gen ras, pa gen sektè, pa gen diskriminasyon. Koulè po. Ok, pa gen koulè po, pa gen kesyon de bèl fanm, kantite lajan w genyen, nèg bèl gason, nèg lèd, pa gen bagay konsa nan kowonaviris. Ok, tout moun ka pran, gon grenn prensip pou respekte, se lave men w tout tan, lave, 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 lave men w, epi mete yon mask. Alò, nan kesyon mas la, m ap di nou, nou pa bezwen mete mas madigra yo. Se pa mas sa n ap pale. Trè enpòtan. Non, trè enpòtan. Non, trè trè enpòtan. Ok? Paske pa bliye ke nou menm nou la pou n fè edikasyon pèp la. Paske pèp la li menm, mas la, yo pa abitye avèk kesyon mas chinwa yo mete nan figi yo. Ok? Mas pou pèp ayisyen an, se mas madigra yo. Wi, tankou yè nou wè zanmi an. Wi. Foto nèg ak yon mas madigra nan figi. Byen sere, pa kòmsi yon foto yo pran. Pou l ap trip. Non, l ap mache byen vag avè l. Se yon moun ki yon kote, ki wè sa, epi ki veye l, li pran foto l. Fò n di moun yo se je l li bare sèlman avèk do nen l. Do nen l. Ok, sa di ke nou pa kapab jodi an, e se pa mas madigra yo. Se sa nou wè nan rara yo, nan kanaval, oubyen nan bal maske yo. Se pa de mas sa n ap pale, ok? Se pa de mas sa n ap pale. Mas sa se yon mouchwa ou ka mete ki kouvri bouch ou avèk nen w an menm tan. Ok? Oubyen yon foula. Men fò w double l. Paske kanmenm pandan ou mete foula oubyen mouchwa a, donk van ka pase, de bagay konsa. Ok? Men fò w double l pou asire w ke.